Sa k ap fèt, sa k ap fèt la, se Dr. Droid nou vann pou 170 dola Bitcoin sou website nou an ki rele musichaiti.tech. Sa se yon kliyan ki te achte l pou 50 dola pou nou. E nan men nou, pandan jounen an, pandan jounen nou vann pou 170 dola. So, l te achte sou musikaiti.tech/transfert.php. Epi gen yon kliyan ki te achte pou 134 dola, an tou nou vann pou 174 dola. Ok, so, e nou konnen chak lè nou vann, nou toujou ap fè videyo pou nou montre ke sèvis la mache. Donk, pou achte Bitcoin, li trè fasil. Ou al sou sit nou an ki se musikaiti.tech/transfert.php. Ou ranpli fòmilè a, ou ranpli fòmilè a epi ou klike sou anrejistre enfo, ou voye kòb MonCash lan bay nimewo MonCash lan, epi otomatikman n ap voye Bitcoin nan pou ou nan entèval tan ke nou bay la. Ok, so nou vann pou 10 581 dola deja, 10 000 dola plis 581 dola, so 10 581 dola, se pa jwèt, ok, se pa jwèt, depi sit lan ouvè a, depi nou lanse sit lan, nou vann pou pri sa. Ok, nou vann Dogecoin tou. Pou achte Dogecoin, w ap klike sou 3 ti pwen a dwat yo, epi w klike sou Dogecoin, epi w achte Dogecoin menm jan avèk Bitcoin. Pou Dogecoin, nou vann deja pou 783 dola Dogecoin. Ok, nou vann pou 783 dola Dogecoin. Ok, se menm prensip lan. Ok, nou pral fè yon similasyon pou ou, pou nou montre w kijan pou achte Bitcoin. Ann di moun nan ta rele Ernst, epi ou ap mete email ou. Lè w fin mete email ou, w ap mete nimewo WhatsApp ou. Trè enpòtan paske si gen pwoblèm, se sou li n ap kontakte w. W ap mete adrès Bitcoin. Mezanmi, sa se yon fake adrès Bitcoin, se pa yon bon adrès Bitcoin, se jis pou m ka fè yon demonstrasyon pou nou. Ok, pa al mete sa nan sit web la. W ap met pou konbyen kòb w ap achte, pa egzanp, si w ap achte pou 20 dola, si w ap achte pou 15 dola, ou mete 15 dola epi w klike sou anrejistre enfo. Toutswit ou klike sou anrejistre enfo, l ap di w 15 dola koute w 1881 goud, e w ap voye l bay nimewo sa ki gen non, nimewo MonCash sa ki gen non sa. Ok, so nou mete nimewo a, nou mete non, se yon fason pou pa twouble, pou pa fè erè. Tout, e apre ou fin voye kòb la, 1881 goud lan, sa ki ekivo a 15 dola ameriken bay nimewo MonCash sa, sa k pral pase, Digicel ap ba w yon transaction ID pou ou, yon TXN ID. Ok, si w pa konn sa k TXN ID, pa kase tèt ou, ou ka mete 1 2 3 4 5 6 7 8 9, epi klike sou konfime. Lè w fin klike sou bouton konfime an, sit la ap ba w resi ke l di w achte pou tan, e men ki lè w ap resevwa l, men adrès Bitcoin ou, men nimewo WhatsApp nou menm ke w ka ekri nou si gen pwoblèm, epi men transaction ID ou te mete a, ok? Se trè fasil pou achte Bitcoin. So, w ap jwenn resi an la, epi w ap jwenn resi an sou email ou tou. W ap jwenn yon resi sou email ou tou. Ok? So, nou an sa k pase la, nou ta sipoze jwenn yon resi sou email nou. Nou pral gade sa k pase. N ap jwenn yon resi sou email nou. Ya, ya, sa se yon moun ki achte jodi a. Men resi a, nou jwenn yon resi sou email nou. Ok? So, men resi a, l ap ba w menm bagay la. Sa se yon moun ki achte jodi a. Li te achte pou 6270 goud, ekivo 50 dola ameriken. Ok, nou p ap tèlman ret sou sa. Ya, se konsa ou achte Bitcoin avèk MonCash sou sit musikaiti.tech la. Ok, nou vann pou 174 dola deja. Paj Facebook nou se Dr. Droid, chak lè nou vann nou fè moun konnen ke nou vann. Ok, sa te 174 dola. Nou vann pou plizyè kòb deja, plizyè kòb deja, plizyè kòb deja, plizyè kòb deja. Nou vann pou yon pil kòb deja. Sa se 100 dola nou te jwenn, nou te vann pou le premye jen, te vann pou 100 dola Bitcoin. So, moun nan te resevwa l. Ok, se sa nou te vin pale avè w jodi a. Se posibilite pou achte Bitcoin avèk MonCash, ok? So, nou lanse yon aplikasyon ki sou Play Store, ki sou Play Store, men nou poko ap bay li, kote ou ka konvèti Bitcoin an dola, dola an Bitcoin, Bitcoin an Dogecoin, Dogecoin an Bitcoin. Ok, so, pou konvèti, pa egzanp, si w ta gen 0.00125 Bitcoin, ou ta renmen kalkile, ou bezwen konn kijan, konbyen sa ba w an dola, l ap ba w 0.00125, ap ba w 40 dola Bitcoin, ok? So, nou ka ale la tou, nou ap konvèti dola Bitcoin an dola ameriken an Bitcoin. So, nou mete montan epi nou klike sou kalkile, nou wè egzakteman sa m te mete a, se sa li ye. Ok, si w ap konvèti Dogecoin an dola tou, si w bezwen konn konbyen kòb 0.025 Doge, 0.125 Dogecoin ba ou. Ok, si w bezwen konnen konbyen kòb 122 Dogecoin, 125 Dogecoin pa egzanp, ba ou, klike sou kalkile. Donk l ap ba w 40 dola, 40 dola ameriken. E si w bezwen konn konbyen kòb 40 dola, 40.43 dola, e Dogecoin an dola ba ou tou, so, konbyen, ya, l ap ba w 124 Dogecoin. So, 40.43 dola ameriken ba w 124 Dogecoin. Ok? Se konsa, se konsa, e aplikasyon disponib sou Play Store, men nou poko ap fè pwomosyon pou li. Li just la, n ap prepare l, n ap prepare kèk bagay ladan l tou. E si w anvi pran, si w anvi konnen chak kilè Dogecoin nan moute, chak kilè l desann, chak kilè Bitcoin nan moute, chak kilè l desann, ou ka nan aplikasyon an tou, w ap jis bay email ou epi n ap voye notifikasyon pou ou chak lè genyen yon varyasyon nan pri Dogecoin nan, nan pri Bitcoin nan, ok? W ap just klike sou send notification epi pou l ka voye notifikasyon an pou ou. Ok, so se sa m te vin pale avè nou, se Dr. Droid, n ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Ciao, ciao.